no cold. Se ou menm ki anvoye an lajan? Se talè, men, gon chankan ki bezwen pale avè m la, anyway, so m pale avè l. Sa w di, brother? Se ou menm ki anvoye an lajan? M pa bezwen pwouve m non la. Ok, ok. Ou konnen deja. Tande non, brother pa m. M aprann ke w ap mache fè aktyalite nan zòn nan. Se pa dwa m non m te kesyone w. Men m gen yon grenn bagay pou m di w. Nou toujou la pou n vin destabilize vi moun. De moun ki deside pou yo viv, de moun Bondye kreye pou yo viv. M aprann ke se aktyalite w ap mache fè nan zòn nan, mache blofe moun, di ke w se dyaspora, w se si, w se sa. Mwen m gen yon grenn bagay m vin di w brother, mwen m gen yon grenn san. Sa m genyen m konnen, pa gen okenn mwayen pou yon nèg fè l twonpe m. W ap mache bwè grenn, kale bounda w, bwè 3 samdi, fè makak, fèmen gwòsè pil vant ou konprann ke se yon afè w. M ap chache w lontan, m pa janm ka jwenn ou. M byen kontan jodi a rankontre avè w. E sèl sa m rete pou m di w, m tande se tout fanm ki gen nan zòn nan ou gen yon pwojè pou w pran tout nèt. Enben, menm lè w gen pwojè pou w pran tout fanm ki gen nan zòn nan, ou wè fanm pa m nan, m gen yon koulin. Menm jan w ap pran fanm mwen an, koulin mwen an tou, m ap pran w ansanm avèk li tou. Sèlman sa m te gen pou m di w. Bon, ti flannè, m byen di w, Non, kontwole dyòl ou, ti flannè, pa fè sa. Ti flannè, monchè. Si w ka vin mande m padon granm maten sa la. Mande w padon pou kisa? Kot sa w pè a la menm? Kiyès ou ye m mande w padon? Pou kisa w pè a la, bòs? Sa m pè a? Ou vin mande m padon granm maten sa menm. Mande w padon pou kisa? Monchè, pa ranse konsa, monchè. Mande w padon. Mande m padon, bòs. Tande, an palan de sa, w pa tande pale de Sonsonn? Kisa Sonsonn nan, monchè? Nèg sal, monchè, pye atè. Non, e pa sa, piti. M se yon nèg ki kwè nan travay. Paske m gen yon fanmi m ap jere. Kokorat. Nèg sal. W ap vin bat kò, tande byen. W ap gade jan m ye a, se pa sa ki enpòtan. Foure bounda w la menm yon dola ou pa gen nan pòch ou. Mwen menm, mwen m gen yon fanm m ap tekè, m gen tout yon fanmi m ap tekè. M vwa kokorat ap rete, mwen m di w sa, m gen yon fanm, m gen yon fanmi pou m tekè, sa k genyen? W ap vin bat kò, w ap vin blofe moun, bagay, sa k genyen? Bon, poukisa w ap kraze tèt ou a la menm? M pa wè de kisa w vle pale non. Sèlman m pale w de fanm mwen, bon, depi w rive, depi w tcheke l, ou rive sou li. Nenpòt fason, paske m konnen nou prè pou nou itilize nenpòt bagay pou nou pran fanm moun. Pou n gaye vi moun. Mwen m di w depi m ta kwaze w avèk fanm mwen yon jou sèlman. Ti flannè, ti flannè, kite m pale avè w. Kite m pale avè w men. Men sa, kisa yon fanm bezwen? Fanm nan bezwen nèg santi bon. Li bezwen nèg k ap kouche li. Dayè, akwa bon ou te gen dwa gen yon fanm w ap kouche epi l pa renmen w, brother. Li renmen nèg ki santi bon. Si w santi zèb, fanm nan pa ka ret avè w men. Yo men, nou fè m nève, bòs. Pa ka pran se konsa. Ou pa gen anyen w ka fè apre w fin nève a? Tande, tande. Yo, wè, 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 wè objektif mwen men. M gon objektif. Whatever fanm gen nan zòn nan la, bòs. Se sou kont mwen yo ye, bòs. Apre nève w nève, ou pa gen anyen w ka fè ankò? Si w bezwen prensip, rive sou mwen. Oh. E m ap ba w prensip chenèm nan. Kite m di w yon bagay piti. Se yon sèl bagay ou gen. Se an gwo e an laj, mache blofe fanm, di w se dyaspora, di w se si, di w se sa. Bon, m gen aparans lan. Aparans ki sa? M gen aparans lan. Ou menm yon sèl aparans ou gen, aparans zòrèy ou sèlman? Enben sa gen ankò? E konsa m ye. Alèz monchè. E konsa m ye. E pa grenn m ap vale, menm jan avèk ou menm k ap vale grenn pouse vant ou ap fè makak, sa k gen? Paske gen kòb W ap vin bat bounda w, ou pa kanpe sou yon mèt w ap vin bat kò. Antouka zanmi, se sa m te, m t ap chache w lontan. E m di w sa. Mèt forè nou chi, m tout ou non nou chi. Pase m aprann ke nou chi di m ke w te wè l ou te trete tèt mare. E fanm nan jounen jodi a m ta renmen pou wè l se mwen k mete l nan nivo l ye. Pa gen pwoblèm. E wè nou chi, ou ta sèlman wè l nan lari ou chwazi kanpe l ou pale avè l bwòdè. Lòt mèt fwa m kwaze avè w ankò zanmi met grenn nan mouda w m ap kwaze avè w. Ok. E pa fòt ou non. Ou pa ti pasaj fanm m ap mete. Sa k genyen? Sa k genyen? Ou ka nan mouvman M fè pou m met avèk madanm mwen, sa k genyen? M fè m met avèk madanm mwen. Nan mouvman Scooby-Doo a. W ap vin bat kò w. M p ap janm tankou w. Koubidou. M p ap janm tankou w men. Koubidou a. Wè, ou pa konn mouvman koubidou? M pa konnen non. Konsa. Sa sa vle di? W ap bese pran kle nan doum. Mwen menm? Yeah. An palan de sa, kite m pale avè w piti. Zanmi. Sa w fè? Zanmi, ban m pale avè w. M pa gen tan pou m ret tande w tande men. Pandan m ap pale avè w la, gon feminen k ap rele m la, ok men. E pa zèb ou pral taye, al taye zèb non men. Wi m pral taye zèb wi. E apre sa? Ap figi nèg la men. W ap mache prete rad, w ap kale kò w. Pa fè sa. Pa fè sa, m pa ka vin prete nan men w. Figi misye. M p ap vin prete nan men w. W ap met kòsaj sou ou, w ap vin ranse men. Yo, tann mwen. Cheri, yon santi gri t ap pale avè m men. Ah, wè byen mesye men. W ap kòmanse pase bagay yon lòt fason wi. Kyèt men, piga misye panse feblès lan k fè m rive sou li la non men. Pala de sa la men, fò m panse bagay yon lòt fason wi. Ok. Lucas! Valentina. Kote w al la? M ap rive pi lwen la. Nouchi pa anndan? Nouchi anndan, wi. Enben ok, m ap rive kote l la. M wè bèl sèlman w ap bèl papa. A ou konnen, n ap fè efò. Enben, ann fè efò. Akò cheri. Lòt nasyon yo mete ansanm pou. M sezi wi, e pa yon lòt Nouchi m wè la. Madan Sanson nou ye. Hey! Tèt chaje. Pandan kèk jou m pa wè w la, yon bagay sa t ap fè? Ak pwogrè, pitit. Mezanmi, ou bèl anpil wi, madanm. Wi, ou konnen. Sanson di m li pa vle janm peye a, epi tou, li met madanm li fre. E sa l ye wi, men pandan l ap mete w fre a, wè li menm li rete la l ap travay, piga ou ba l do non. Pa di bagay konsa. M jire. Ou si sa? Wi. M ta swete w kenbe pawòl ou wi, paske m wè l ap soufri anpil pou ou la, li aksepte kite kay papa l pou ou. M wè sa wi. Malgre l pa alèz avè m, men m vrèman apresye l pou ou men. Kounye a, Sonsonn poko janm alèz avè w toujou? Non, nèg sa yo malonèt sèlman l ap fè m wi. Poukisa? Genlè poutèt e paran l yo. Ah ou konnen. Men kounye a bagay yo vin vrèman dwòl nan men m la wi pou mwen menm avèk Dodly. Sa k genyen menm? Jan m te panse Dodly te ye a, se pa konsa l ye vrèman. Sa l genyen? Sa nou genyen? Ah m gon demwazèl m te byen avèk li epi m prezante l demwazèl la, ou pa konnen Dodly renmen avèk tifi a? Ki demwazèl? Ah, yon tifi gwo chenèt depi w wè l deja wè se yon. M gentan wè tifi sa, e tifi k ap mache tou limen anba a. Ah franchman mwen m pa t panse manzè te ka fè m sa. Dodly kite w la manzè oubyen? M di w m ale pandan m ap pase bò dlo a m wè Dodly avèk demwazèl la ap fè lanmou wi. Manti. Dodly wi. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm. Kòman jan granmoun yo renmen w aksepte w pa pote yo, pa pote yo plent pou li? Granmoun yo pa vle wè m kounya non. Manti! Non. Pitit, moun sa yo gen defo yo menm. Si sa pase konsa epitou ou menm y ap bay, yo bay responsab. Ou konn kisa Dodly al di yo, m pa konnen se li menm a demwazèl la ki fè plan yo. L al di granmoun nan se mwen menm li bare avèk yon ti mazoun mwen menm podyab mwen m pa konn, m pa menm konn moun. Ki ti mazoun sa? Sa konnen. M tande fè granmoun nan wè m nan la y ap derespekte m pou l te gentan wè. Talè. Sa l di granmoun yo? Mwen menm li bare avèk nèg yo. E ou ri sa? Dodly ki gen tout bagay sa anba pye l la. Epi je chèch la wè m nan lari l ap vin di, oh cheri, oh se ou menm ki te pwograme afè w avèk tifi yo, mwen pa t konn tifi, l ap pase m nan betiz wi. Kisa? Epi granmoun li an vin kwaze avè m, m pa konnen a kisa l sanble, granmoun nan menm ap blaze m wi. Mèsi Bondye Sonsonn pa menm jan ansanm avèk Dodly, l aksepte pran tout sa m ap pran ansanm avèk mwen epi tou tout sa paran yo ap fè l li toujou ansanm avèk mwen. Non, m pa, m poko, m te di nou sa, m te di nou sa, m poko ap antre menm. Non, m poko ap antre.